M tande n ap di konsa, oh, lè m pran kòb yo, kisa m regle avè yo. Ban m di w yon ti bagay baz. M pa konyen avèk moun pou timoun, epitou m pa konyen avèk grapyay tou, ok? Wè mwen menm, m konn ap kouche yon blan pou nenpòt 300, 400 dola ameriken pou yon moman senpleman, wi. Pou yon ti moman k pa menm dire 30 minit non. E gen de pafwa tou m konn jwenn kòb anndan tou wi, gen de pafwa m konn pran bous yo tou wi, m pa kache di w sa. Gen de pafwa yo konn nit fè yon vire m tou pran bous la m ale avè l. Men, m pa kwè sa se yon pwoblèm. N ap vin di m konsa, m gen pou m vini pou m montre nou tout bagay mwen gentan genyen mwen menm a laj mwen. Kisa bouzen m nan ban mwen. E ou menm menm, kisa bouzen w lan ba ou, ou menm k ap mache kouche pou ti monnen an? K ap twonpe mari w pou ti monnen an, esplike m, kisa bouzen w lan ba ou? Ou menm k ap fè masisi a, di m non, pou peye ti chanm. M tande n ap di konsa, oh, lè m pran kòb yo, kisa m regle avè.